Telespektatè, telespektatris Televizyon Nasyonal Dayiti, se yon plezi pou nou avèk ou jodi a pou enfòme ou depi nan metwopòl sid peyi a kote prezidan repiblik lan ap fè yon virewon nan gran sid peyi an. Pou jounen samdi an, prezidan repiblik lan deja rive nan vil Okay kote prezidan repiblik lan te fè yon premye stap sou pis aewogà Guy Malary an kote gouvènman an ap fè yon pwojè agrandisman pis lan. Prezidan repiblik lan di lide a se kisa? Se rive fè aewogà Guy Malary vin yon èpòt entènasyonal menm jan nou wè sa nan Pòtoprens, nan èpòt Toussaint Louverture, menm jan nou wè sa nan Kap Ayisyen. Ebyen prezidan repiblik lan genyen vizyon pou fè aewogà Guy Malary vin entènasyonal lè dyaspora yo ap rantre, sitou moun ki pral nan sid yo, yo pap bezwen rantre Pòtoprens, y ap desann dirèkteman nan aewogà Guy Malary ki pral gen yon estanda entènasyonal. Dezyèm etap vwayaj la, se te nan Santral Elektrisite Dayiti ki nan vil Okay, kote nou konnen prezidan repiblik lan, sa gen anviwon on mwa a kèlke jou, nan 10 desanm, nan dat 10 desanm ki sot pase a, prezidan repiblik lan te fè achemine 4 gran jeneratris nan vil Okay pou te pèmèt yo genyen 5 megawat kouran pou ogmante kapasite elektrisite a nan vil Okay an atandan ke pwojè elektrifikasyon an li konplèt. Nou konnen yo rive nan faz apèl dòf jounen jodi an. Donk prezidan repiblik lan t al fè yon vizit pou gade kijan santral sa mache, kijan sòk yo ye, èske tout preparatif fin fèt, èske yo ap mache nòmalman pou moun Okay kapab gentan rale yon souf nan kesyon elektrisite. E la a, nou nan twazyèm etap virewon prezidan repiblik lan nan gran sid peyi an. La a nou nan Tòbèk, kote prezidan repiblik lan ap vizite sant semansye ki pral genyen pou bay, ebyen, tout depatman sid la kapasite pou agrikiltè yo gen pwodiksyon diri yo, diri de bòn kalite. Sa rantre nan kad koperasyon Ayiti ak peyi Taywann k ap ofri Ayiti ekspètiz li e ki gen aspè teknik li rantre nan kad pwojè ki rele Prepare, yon pwojè ki vize pou tabli 3 sant semansye nan peyi a. Nou wè resaman prezidan repiblik lan te inogire sant semansye nan Ferye pou depatman Nò ak Nòdès peyi a e genyen yon sant semansye nan Lestè e la nou nan Tòbèk nan sid peyi an kote pral genyen twazyèm sant semansye a. E prezidan repiblik lan chak tan li nan depatman sid peyi a toujou vini pou vin vizite nan ki pwen preparatif yo ye. Lide a se kisa? Se pèmèt ke Ayiti pwodui anviwon 20 mil tòn diri pa an, sa k ap pèmèt tout moun gen manje nan asyèt yo, jan prezidan repiblik lan pwomèt sa. Donk vizit lan l ap kontinye, la nou nan twazyèm etap vizit lan pou premye jounen an. Televizyon Nasyonal Dayiti avèk ou ofireyamezi pou nou enfòme w ki kote prezidan ale, kisa l ap fè e kisa li di tou. Donk la nou mete fen nan premye etap vizit lan, nan premyè pati retransmisyon nou. N ap enfòme w ofireyamezi sou tout virewon chèf leta nan gran sid peyi an. Avèk ou Sabine Jean Etienne ak Jean Naël Duvernay.